Ok, bonswa, bonswa, kòman nou ye? Nou wè sa m fè? E m pral aprann nou kòman nou kapab fè, nou ka fè, alò menm sa m te ka fè sou PowerPoint lan, nou ka fè l sou Canva tou. Wè m ouvè pa m nan. E m ouvè pa m nan, ann ale. W ap ale la nan ba de rechèch la. W ap make slide. Slide. Pa m nan, pa m nan nou konnen se an pòtigè li, li make apresentação, slide, de slides. Sa vle di slide pou fè prezantasyon. Ok, m ouvè li. Ok. Li ba w tout sa yo se modèl slide ou ka itilize pou fè prezantasyon. Sof ke sa nou wè ki gen ti siy dola sou yo, sa yo se vann yo vann yo. Men sa tankou m klike sou li yo la, pa gen yon pakèt anba ankò. Yo ka itilize yo gratis. Ann tann li telechaje. M wè l pran bon ti tan pou l telechaje, m pa konn sa k fè sa, poutan entènèt mwen pa la. Ok, nou wè tout sa yo la, e gen premye, dezyèm, twazyèm a kontinye. Si w bezwen fè plis, ou klike sou sa. Chak fwa w klike sou li, li ba w youn anplis. Ok, nou pral pati. N al nan premye a. Ok, n al nan premye a. E la. L ap telechaje. Kèt ma, oh, men l tounen, ok. La, se nan premye a pou n ale. Ok, nou rive nan premye a la. Kounye a la, ou pral retire foto sa pou mete foto pa w. Paske se istwa pa w ou pral konte. Ou klike sou li, ou ale kote ki make substituir, substituir an pòtigè. Genlè substituer li vle di an fransè. Pou w kapab retire l pou mete foto pa w la. Kounye a ou pral monte, ou pral tcheke sou galri w. Ou pral tcheke sou galri w. Pran foto sou galri w. Fò ti tann, fò ti tann wi li pral mache. Ok. Ou klike sou foto w ap chwazi pou mete sou li a. Ok. Ok. Ou klike sou li. Foto m tou parèt la. Kounye a ale la kote w ap pral ekri a, ou klike sou li. Kote w pral modifye a. Ou klike sou li. Ou klike sou li. Kòm nou pa bezwen, nou pa bezwen, nou pa bezwen desen sa, nou klike sou li, nou siprime l. Ok. Men sa m pral bezwen la. Kounye a m klike sou kote k make minha, e kot história, kote k make história, m klike sou li. Ou wè kote k make editar la ki gon klavye anba, ou klike sou editar la. Kounye a ou klike sou editar la, li ba w kote yo ekri minha, minha auto biografia. Minha autobiografia. Ok. Kounye a ke mo ou ka avanse, ou ka, ou klike sou sa pou avanse l avèk men ou. Ok, sa poko mache non. Ok. Ay, m pa konn sa k pase non, li sipoze deplase. Kote k make minha autobiografia. Li sipoze deplase. Lè m pran l, ok. Ok. Li pa vle deplase non. Men li sipoze deplase. Ok. Ok, wè sa m t ap di a? Ok, nou pran l, nou deplase l. Minha autobiografia. Ok, toutotan w ap manevre l avèk men w. Toutotan w agrandi l, l agrandi, ok. Ann ale. La ou ekri non anba la. M klike sou li. Chak lè w pral ekri yon bagay, ou klike sou bagay la w pral ekri, apre sa w al nan ti kote ki make editar la. Alò, e pa nou an ka di edite. Non pa m se Jerby Channel, m mete Jerby Channel. Ok. M klike. M tounen. Li tounen la. Ok. M deja, ah, m pa konn sa telefòn nan fè la. M deja gen premye paj. Kounye a la nou ka bay koulè nou vle. Ou konprann? Nou ka bay koulè nou vle, pa egzanp, Lè w ap ba l koulè, ou klike sou li, w ale nan, w ale nan, w ale nan, alò m pa konnen kijan pa w nan ap make, men pa m nan make kò. Ou klike sou kò. Sa se lèt yo ka bay plizyè koulè a wi. Pa egzanp, si m vle bay, m bay yon koulè konsa, pou side la soti, ok, non, sa va, koulè sa pa bon non. Ok, yon bagay konsa. M panse koulè sa pa tèlman mal. M ale nan lòt la ankò, m bezwen bay koulè anba. M ale nan color, se sa ki koulè pou mwen. Ale, ki koulè m te ka bay la? Ok, m ba l yon ti koulè vè konsa. E m klike sou sa, m fè yon klik deyò pou m soti. Sa se premye a, jan yo te di pou n te fè devwa. M ale nan dezyèm. M ale nan dezyèm paj la. Dezyèm paj la, e m klike sou li, m klike sou ekri, e m klike sou ekriti, ekriti sa. M pa bezwen gwo ekriti sa, m efase l. Ok, sa ankò m pa bezwen kote gen moun nan gen tchòl la, m efase l. Alò, m klike la. Ok, gwo sa m efase l, ok. Kounye a, m ale la, m ekri sa. Kounye a, m klike sou sa, m ale nan edite, m edite l. Kounye a, m pral pale de mwen, e, eu sou Jerby Chanel. Ay, pa mi make an majiskil. Eu sou haitiano. Eu sou haitiano. Eu sou haitiano. Ay. Haitiano. Haitiano, haitiano. Eu nasci, eu nasci em 1987. Eu tenho 35 anos. E, alò, e, ok, kòm nou te, m te esplike nou sa deja, alò m ekri sa tou kout toujou. Ok, m klike la, m fè yon klik pou m soti. Ok. Ok, m gentan gen dezyèm slide la. Twazyèm slide la. Twazyèm slide, twazyèm slide la, m pa sonje sa yo te di n pale ladan l. Ok, m kwè, m sonje se minha família. Minha família, kounye a la, ok. M pa bezwen ekriti sa yo, m klike sou yo, m efase yo. Sa ankò, m klike sou li, m efase yo. Alò, m pa bezwen ekriti non, e pa kounye a, ok. Sa, sa m pral, sa m pral, m pral mete yon lòt imaj, m pral mete yon lòt imaj la, ok. Ay, padon, e pa sa m t ap fè non. M tounen dèyè. Ok. M prale nan galeri, ok. E pa sa m t ap fè non. Egzakteman, ok. Ann efase sa. Si m pa bezwen sa, nou efase l. Oh, genlè sa pa ka efase non. Ok, li efase. Kounye a la, m prale, m pral mete yon foto, m pral mete, m pral ajoute yon foto, m klike sou plis sa. M ale kote m wè desen foto anba a, galeri. Kounye a m chwazi foto m mete sou li. Ok. Ann di, ok. Ann di sa ta foto papa m. Wi. M ale m adisyone a página. Ok. M wè si l ap moute. Ok, ok. Li moute. Ok. Ayayay. Ok. Kounye a m ale, m pral ekri kounye a. Lè m pral ekri, m ale nan plis la ankò. Paske m pral ekri meu pai. Ok, mete foto a la. E, m ale nan siy plis la. M ale kote gen tèks la. Ok. M ale kote gen tèks la. Ok, l ap telechaje. L ap telechaje. Ann klike sou sa. Nou klike sou tèks la, apre sa pou n al modifye l. Sa m di la jis pou nou jwenn espas pou nou mete tèks la. Ok. Talè m rive sou la, m pa t bezwen, sa anba m pa bezwen l. M siprime l. Ok. M siprime li. Anba toujou. M siprime li. Ok. M avanse pou m ka fè, m siprime l byen. Ok. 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 M siprime sa. Kounye a la, m ekri sou sa, m klike sa pou m edite sa. M ale mete Mewpay. Mewpay, m ekri non l. Eli. Ah. Eli Channel. Kounye a m pran de, m pran sa, m make. Wi. M pa konnen telefòn nan non, m tèlman t ap fè lòt travay sou li, vin friz. Men m te sipoze klike sou li la, pi te moutre m l ap deplase. Hein? Depi m te klike sou li, li te sipoze ap deplase. Hein? Wè tout rizib l ap fè m fè. Ok, wè li deplase, kounye a l deplase. Men ou pa Eli Channel. Nou pral fè pou menm jan ankò. W ap ale sou plis la pou ajoute manman w. E nou chwazi yon ekriti. Ok, ann pran sa. Nou chwazi yon ekriti, nou klike sou li. Ok. Li gentan parèt la. Ok, sa te moute 2 fwa, men ban m retire youn nan yo. Ok, ok, nou klike sou li. Ann ale, n ale nan edit. Ah non. Ok, ban m kite sa la toujou. Ay, ay, wè. Li pa vle ban m bagay li, telefòn nan. Li pa vle ban m, li pa vle ban m. Ok. Ann kite sa la toujou. Non. Ban m ekri Mia Many. Men m te sipoze mete foto anvan. Men kòm sa gentan la pou m pa fè twòp kòve. M a mete Mia. Ay, Mi. Mia. Mia. Many. Ok. Wè sa parèt yon ti jan twò gwo. Tan m ale, m ale nan Frenchy pou m kapab redwi nan nimewo yo. Egzakteman. Lè nimewo parèt twò gwo, ale nan Frenchy pou kab redwi nan nimewo yo. Ok, m fini. Mete la 50. Ok, Mia Many. An klike sou sa anba. Telefòn nan. Telefòn nan ap bat mwen wi. Ay, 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 meu Deus. Telefòn nan ap kale m. Ok. Ban m efase sa. Ok. Mia Many. M klike sou li. Pa egzanp, manman m rele Erezna. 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 Dabel. Erezna Dabel. Ok, m tounen dèyè. Ok. Ok. M desann avè l anba. Kounye a, m mete foto manman m. M foto, non. M klike sou galri a. Galri a. M bay foto manman m. M mete foto sa. Kòm se yon ilistrasyon m montre nou. Kounye a, lè w klike sou foto a, li adisyone nan paj la. La foto a pral moute. Ok. Foto a moute la, nou pran, nou plase l pli anlè. Nou fè yon ti laji l. Nou fè yon ti laji l. Mia Many. Ok, n ale nan 3. Mia Many, n ale nan 3 a. N nan 4 kounye a la. N nan 4. Nan 4 la, n ap di Musulmans. Nou klike anlè a la, nan imaj sa. N ale nan edite. Musulmans. Musulmans. Ok. Ti ekriti anba nou p ap bezwen, nou klike sou li pou n ka siprime l. Ok. Ok, tou siprime. Kounye a, n ap ajoute foto kote nou fèt, nou ye ake frè nou. Nou pa bezwen tout foto sa yo. Nou siprime, nou pa bezwen tout espas sa yo, nou siprime. Nou klike sou yo, nou siprime yo. E pa nou pa vle siprime. Ayayay. M te sipoze klike sou li pou yo siprime, e pa. Ok, wè yo menm kote pou m ekri eskli imaj, m eskli imaj yo, m eskli. Ok, m siprime. Ok, kote m siprime yo. Ok, m eskli tout nèt. Kounye a la, m pral ajoute yon foto. Foto m fèt ak frè m, bagay sa yo. Oubyen foto frè m. Ann di n ajoute foto sa. Ok. Bay foto frè m. Alò, se pou m pa, videyo a pa tèlman twò long, se konsa n ap fè l. Se konsa n ap fè l, kounye a w ale nan 5 lan. Pa egzanp, m te pale, si ann di si 5 la, sa se comida típica. M klike la, m mete foto yon plat manje. Pou mete foto plat manje a, menm sa w fè, ou klike sou ti pwen sa. E ou ajoute. Ok, ou ajoute yon foto. Fò w gen foto manje a. Fò w deja gen foto a sou bagay ou. Ann ta di sa se yon foto plat manje li ye. Apre sa w ale, kijan manje a rele? Kijan manje a rele? Ann di manje a rele tchaka. Tchaka. Ok. Kounye a la, m klike sou sa pou m di ak kisa l konpoze, ak kisa l konpoze. Ok, tchaka con milho, milho, feijão, etc. Alò, m pa prale pi lwen, m panse sa sifi pou kapab ede nou. Kòm se plizyè slide yo te di pou n fè, m te montre nou kijan, lè n rive la, n ap kontinye, n ap kontinye answit, deswit, deswit. Si w bezwen tounen dèyè, ale la. Men premye a, otobyografi, premye slide la, dezyèm, twazyèm, katriyèm, senkyèm, deswit. Ya, m panse sa ap ede nou. Nou kanpe la.